jounalis, eksetera, li ta bon pou. Prezidan Jovenel Moïse bay demisyon l. Nou konstate ke bagay yo kòmanse degrade, pa paske nou pè, men se paske nou remake ke ensekirite an ap vale tèren, pèsòn moun pa epanye. E lontan nou te konn di ke si gen ensekirite, nou ka apiye si lapolis ou des corps ki fè pati de lapolis, e nou remake ke pèsòn moun pa epanye. E sa fè ke entèpele nou pou nou di ke nou vin nan yon sosyete ke yo pa respekte ni pastè, ni prèt, ni ougan, ni polisye, ni òm dafè, personne n'est à l'abri. Se yon kri Konaspe voye kòm reprezantan des églises de base, nou di ke li pa posib pou sa kontinye konsa. Legliz yo di non, paske si kounye an nou lan yon sosyete lontan yo te konn ap chèche moun ki gen lajan, kounye an gen yon slogan ki di si ou bay 1000 dola yo pap ba w manje. Sa vle di ke yo desann pi ba nan sa yo rele 1000 dola ayisyen an. Malere pa ekonomikman pa alabri, gran nèg pa alabri, nou tout, nou tout konsène. So nou mande pou lajistis pran responsabilite l, pa sèlman lajistis, men nou ta mande tou pou Leta pran responsabilite l. Paske si nou fin ame yo, kounye an dezame yo se yon pwoblèm. E yo menm yo di klèman ke yo pa gen sèvis, yo pa gen travay, yo pa gen mwayen. Si pou yo dezame yo, fòk genyen yon travay ki fèt nan zòn yo. Kòman mesye yo di pa genyen sèvis de baz? Pa gen lekòl, pa gen lopital, pa gen anyen. Donk si jodi an nou ta vle ke bagay yo amelyore, nou bezwen antre lan zòn sa yo e fè de pwojè, moutre yo an sekirite, paske fò nou pa bliye, fò n pa bliye, se nou menm ankò ki bay zam yo. Paske lè nou fin bay yo kounye an, yo vini yon danje pou lòt moun tou. Mwen menm se peyi m ni ye, m pa gen lòt peyi, m pa gen lòt kote pou m ale. Gen anpil moun ki genyen, menm si y ap travay nan leta yo genyen paspò ameriken nan valiz yo, men mwen menm m pa genyen l. Se peyi m ke l ye. Donk nou fè apèl a leta pou òganize jèn sa yo, pèmèt ke yo ka retire zam sa yo k lan men yo e mete yon lòt enstriman nan men yo. Nou fè apèl a lajistis, paske lajistis pa fè djòb li. Gen moun ki ta sipoze fèmen yon kote. Paske m panse ke si w moun nan peyi sa, premye bagay pou ta fè kòm responsab, kòm prezidan, se yon pi bon prizon pou ta bati. Paske nou bezwen yon bon prizon, lan 2, 3 zan k pral vin la yo, gen anpil moun yo pral oblije mare pou lajan Petro Caribe oubyen pou dòt, pou yo jwenn kote pou yo mete yo. Paske moun sa yo, se bon prizon ke yo menm yo bezwen. Si lajistis fè travay li, pa gen gwo potanta ki pral lage moun san jistis. Si lajistis fè travay li, nou ap jwenn moun ki pou deyò deyò, moun ki pou anndan ap rete anndan. Li ekstrèmeman nesesè pou n konnen pèsonn moun pa ka soustrè l a lajistis. Kèlkeswa moun ou ye, menm si w te prezidan jodi, demen si Dye ve ou fè dezòd nan tèt peyi an, fò yo gen yon kote pou yo mete w. Se pa yon kote 2 jou pou yo pran pòz prizon kraze epi pou yo mete w deyò. Se pa yon kote pou yo fè woulman lajan pou yo mete w deyò, men se yon kote kòm sitwayen ki mal aji pou pije pèn ou. Nou nan yon sitiyasyon ke pèsòn moun pa alabri. Lè n gade sa k pase o nivo Matisan, donk yon fiyèt de 5 an, ou krible pa bal, donk sa se bagay ki soulve konsyans tout bon sitwayen onèt e kredib anndan peyi a. Lè n ap gade sa k ap pase Kwadèboukè, dènyèman, on fiyèt mouri ansanm ak papa l. Donk, gen de bagay ki vrèman ineksplikab. E jodi an, legliz genyen wòl pa l a jwe. Wi, nou genyen lafwa, nou gen lafwa an Dye, men nou gen responsabilite n tou pou n pa tolere bandi, pou n pa tolere moun k ap fè bagay ki dwòl nan sosyete a. Anpil fwa, se vre, yo fè bagay ki dwòl, yo rantre legliz, yo repanti, e sa rete la. Donk, e se la ou kòmanse a jwenn sous enpinite a, paske gen de bagay lè yon moun fè l, li dwe peye konsekans sa l fè a. Jodi a, legliz dwe se motè ki pou lanse e apèl a la konsyans dè sitwayen, a la konsyans de chak Ayisyen, pou ke chak Ayisyen konnen yo gen yon responsabilite nan yon bagay ki rele otodefans. Nou genyen dabò òganize nou nan katye nou e òganize manm legliz yo, aprann yo a pran responsabilite yo fas ak tout moun ki fè deriv, k ap vin kache nan kwen kay yo, k ap vin kache nan koridò kote nou rete, k ap vini e pran refij dèfwa sou baz e lafwa, men san ke yo pa janm e parèt devan e lajistis, e sa fè ke gen plis moun toujou ki viktim. Jodi a, nou genyen e yon ansanm de moun ki anndan sosyete a ki viktim deja, men poutan, lefè ke se lafwa yo gade, ou konprann, donk sa yo viktim nan, paske Bondye a fè rès san yo pa pote plent. Dèfwa bandi yo pami nou, yo nan mitan nou, yo avèk nou, yo nan koridò nou, ou konprann, yo nan katye lakay nou. Donk kounye a fòk legliz pran responsabilite l, mete n, mete yo, mete moun sa yo devan yon fèt akonpli. Donk, denonse yo e ede lapolis, ede lajistis a trake bandi yo. Donk, lapolis gen pou responsabilite. Donk, travay gon CSPN ki la, donk, pou bay rezilta avèk pèp ayisyen an ki yo menm ki peye yon ansanm de moun gwo lajan. Gwo lajan, gwo frè. Ou konprann, gen yon ansanm de moun ki gen bèl machin k ap woule, epi popilasyon an menm ap viv dan lensekirite. Jodi an, gen direktè jeneral polis la, donk, ki bezwen fè plis efò, gen lansanm dè komisarya ki gen dè komisè serye ladan yo tou, ki gen dè polisye onèt tou, ki bezwen fè plis efò. Ann pa chita, ou konprann, sou lèzondi, men ann pito angaje n pou n wè kòman ke n kapab sove pèp ayisyen an ki nan sitiyasyon difisil. Jodi an, nou prèske pa genyen Ayisyen nan dyaspora ki gen volonte pou rantre ann Ayiti. Lè w pale avèk yo, yo di w ke, men peyi sa a m p ap vin ladan l, peyi sa a m p ap met pye m ladan l. Men èske n ka kite peyi a bay vwayou sèlman? Èske n ka kite peyi a bay nèg ak zam sèlman? Lè n gade, sekirite a pa nan Pòtoprens. Lontan moun nan ka di m ap kite Pòtoprens, epi m ale an pwovens. L a bati kay li an pwovens la rete. Men jodi a nan tout vil de pwovens yo, bagay la di. E sitou mwen menm nan pwovens lakay mwen, nan Ti Rivyè Latibonit, ou gon Savyen, ou gon Kafoupèy, ou gon Moje, ou gon Gwo Chodyè ki ap bay anpil pwoblèm. E jodi a, ak kiyès nou dwe adrese nou? Enben, lefè ke nou konnen nou gen dè zotorite nou peye pou ban nou sekirite, pou travay, pou chanje kondisyon lavi popilasyon an, nou vin adrese n a yo. E lè lajistis ap sispann lage moun san jistis, san bon pwosè, m garanti w ke nou pral rive yon kote peyi an pral jwenn yon lòd. E finalman, n ap jwenn Leta ki fè travay li. E si travay lan fèt, m garanti w ke ap genyen sekirite nan peyi sa. Kesyon n ap poze tèt nou, èske ensekirite a li pa fè afè moun ki responsab yo? Èske ensekirite a li pa bon pou moun k ap dirije yo? Paske si ensekirite a pa t bon pou yo, yo pa ta ka kite yon peyi, yo pa ta ka kite yon peyi ap detwi konsa. Peyi ap detwi nan tout sans. N ap pèdi moun serye nan peyi a. Dayè, m pral di nou, fò w gen fyèl pou viv nan peyi sa. Paske depi w gen yon bout viza, premye bagay ou fè w kite peyi a. Edikasyon nou bese, ekonomi nou bese, valè nou te genyen o pwen de vi kiltirèl ap bese. Paske lè ou monte yon avyon kounye an, ou jwenn plis blan k ap vini Ayiti ke Ayisyen ki pral, k ap vini nan peyi l. Sa sifi. Sa sifi nou sibi sa yo rele yon akiltirasyon. Kilti nou an pran gwo kou. Ekonomi nou an ap desann jiskatè. Kounye a sa k pi rèd, si w ap dòmi anndan yon kay, si w pa gen yon zam anba zorye w, ou gen yon pwoblèm. Fò w asire w ke zam nan li byen balanse lè yon vagabon vini pou kapab sèvi avè l. Nan ki peyi nou ye? Nan ki peyi nou ye e ki kote nou prale? E n ap fè yon kri pou nou di, responsab yo, mete senti nan tay nou, paske sekirite an se mache l ap mache. Li soti nan lwès, li prale nan nò, li prale nan sid, e l ap fè tout peyi an. Li soti nan ti malere, li pran klas mwayèn, e l ap monte pi rèd. Moun ki kwè yo gen sekirite, nou kwè nou gen sekirite? Enben, jan bagay la ap pase la, nan jou k pral vini yo, nou p ap alabri. Donk, prese prese ke lajistis e Leta li menm li fè travay.